Mezanmi, mwen jodi a m tèlman ri. Neo! Neo! Lè m pale nou, w ap pale, w ap di yon bagay? Não, eu vou falar só vídeo. E eu vou falar do Ok, pa videyo di m fè pou ou? Wi. Pou ki chemiz ki sou ou a? Pou papai. Pou papa w. Pou kisa chemiz papa w la ou mete? Ou vle sanble a papay? Wi, pou papai. E linèt ki nan je w la, pou kiyès li? É pou papai também. Kanpe pou m wè w. Li antre nan bòdri l, li pran chemiz papa l. Li vle sanble a papa l, li vle met rad papa l, jodi a li met chemiz papa l. Ta, vire m wè, vire m wè chemiz la, vire m wè. Vire. Pa kite linèt la tonbe non. Vire m wè w. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Ah, fala assim. Ok, ok, ok. Pode falar. Fala assim. Pale non, mèt pale. Bonsoir, bonsoir. Ok, ok. Ok, ok. Bon, m tradui pou ou. Atis la pa ka pale kreyòl, li di bonswa, bonswa fanatik yo, kòman nou ye? M pote yon videyo pou nou, mezanmi. Ebyen, ok, di nou. Mezanmi, Jou, ou kontan paske mwen nan kay la avè w la? Sim. Ou kontan? Wi. Men poukisa ou pa vle manje? Wi. Poukisa ou pa vle manje? Wi, sim. Wi, ou di m pa pale kreyòl, ou pa ka pale kreyòl. Kisa ou vle manje? Eu tô comendo melancia. Melancia ou vle? Sim, favor. Apre sa ou pa vle anyen ankò? Não, eu quero só melancia, favor. Só melancia? Sim, favor. Ebyen, então tá. Ebyen, ok, m pral pran melancia pou ou. W ap manje anpil? Sim, tudo, tudo. Tudo? Sim. Ou pa ka manje tout kounya, w ap manje yon ti kal ladan? Wi. Ebyen, m pral pran pou ou. Tchau. Ebyen manje non. Sèl sa w ap manje? Sèl melon sa w vle? Quer mais? Ou pa vle ankò? Ebyen degaje w manje pou w al benyen a manman. Ou pral benyen avè m? Ou p ap benyen avè m jodi a? Paske ou benyen deja? Petèt sa ou p ap benyen ankò? Ebyen degaje w fin manje tande. Tá bom, tchau. Kote m prale w ap di m tchaw la? M p ap pati non. M ap ret la avè w wi. M ap ret la avè w. Tande? Degaje w fin manje. Tande? Met nan bouch mwen non, Jo. De novo. O sol. Obrigado. O sol. E gou? Ou ap kite pou papa w? Ou manje tout sa? E konsa mwen menm Neo ap pase jounen an la jodi a. Neo pa renmen gwo manje, Neo e fi l renmen manje. Ok Neo. Ou kontan paske manman la avè w jodi a? Ou kontan? Ou kontan anpil anpil? Ok, Joel. Paske te twò sou wi. Pa fè sa Jo. Não pode. Kounya sa w ap fè la Neo? Wi, se yo. W ap ranje yo? Wi. Wi, se ak. Ay, Wi, se ak. De grenn rad de gen sou kabann nan l ap plwaye yo, l ap ede m fè travay. W ap ede manman? Wi. Manman fatige? Wi. Ranje yo byen non. Ranje sa tou. Ou fini? Non. E kounya ou pral penyen an? Ann al penyen an non. Hein? Ann al penyen. Non. Jou. Bon, mwen si m ka detrese yo. Mwen. Ou pa retire l? Non. Kilè w ap retire l ankò? Lè w al detrese cheve l pou li? Li pa vle. Li tèlman renmen cheve a. Ou vle retire l? M ap retire l kounya? Non, m retire l pou ou. Ou sot lave yo, yo mouye jou. Chita pi ba, chita pi ba. Chita. Chita pi ba, Jou. Timoun yo tèlman fè m ri nan videyo a, m pa ka kenbe. L ap fè m ri, l di m li vle retire cheve a. On lè l di m li vle, on lè l di m li pa vle. Li fin di m li vle penyen, al pran peny. Kounye a l di m li pa vle. Men n ap kite l, Neo? Wi. N ap kite l? Si. Ou retire l? Fon ti bo mwen. Mi do anbrase. Nou pa pati jodi a? Non. Nou pa pati? Non, foto pa pati. M pa pral sou plas. M pa pral sou plas.